Alo manmi. Alo papi, kòman w ye menm? M anfòm cheri, ou menm? M la! Ou te satisfè yè swa? Oh waw manmi, li te vrèman bon pou mwen tou cheri, trè nice baby, trè nice. Bagay la te tèlman bon, waw! Ah wi? W ap vin pita? Wi, wi, wi baby, m ap vini pita, m ap vini pita, ok. N ap fè menm ti bagay la? Wi cheri, n ap fè tout bagay cheri, n ap fè tout bagay, but ou konnen se pou ou m ye cheri. Ok. N ap fè bon ti manje w renmen an kite pou ou. Ok? Waw, vrèman cheri? Wi. Ok cheri. Waw, mèsi baby, mèsi. Baby, m ap rele w aprè, gon moun nan pòt la, ok? Je t'aime. Je t'aime aussi baby, je t'aime, je t'aime. Mouah. Kiyès sa? Mari w cheri, mari w, mwen vini, mwen antre. Ki mari m sa? Bebe! Manmi! Cheri! Li tèlman manke m cheri. Cheri, pa fasil baby. Kilè w antre la? Maten an vini cheri, maten an. Maten an vini cheri, maten an, maten an. Tikè m te achte deja, akoz kowona m te kanpe l. Se maten an m vini cheri. Mon amour. Vin chita bebe, ou tèlman manke m cheri. M pa pran anpil jou paske travay mwen pa ban m anpil tan, sa fè a valiz m vini, m pa vini a malèt. Mon amour. M ta anvi wè w. Baby. Ay. Kòman w ye menm bebe? Cheri m anfòm, ou konnen nou nan travay la fatig. Ou konprann? Se nan moman fredi tou. Bon, w ap antre cheri, w pa lage m sa menm. Se pa fòt mwen, m te di w ti kè m t achte a, ou te konnen deja lè m te di w m te vini an. Wi, men w pa te di m ou t ap vini ankò. Bon, petèt m ka fè w sipriz. Papi, ou te manke m anpil wi. Pa pase m cheri, m fè 3 mwa deyò ap travay di. Tèlman anvi. Ay, pita la nan. M fè 3 mwa m pa vini a madanm mwen, aswè a la e plezi. Bonjou vwazen, bonjou vwazin. Eskize si m deranje nou wi, men sèlman m pa gen tan pou m antre nan kay mwen pou m pale ansanm avè nou. Men sa fè yon semèn vwazen depi m pa ka dòmi. Chak jou, yon atis ki pa ka rete, m gen 2 tifi m ap leve la vwazen, men ki edikasyon m pral ba yo la? Hein? Si chak swa yo tande yon atis, yon atis nan tèt yo la, kounye a lè yo mande m sa k atis la, nan kisa m pral di yo la menm menm? Antoulèka vwazen, e bagay la te twò egzajere yè swa. Bagay la kòmanse depi a minwi jiska 5 è di maten, men m pase yon nwit blanch. Ki vle di menm vwazen lè m fè bagay la pwochèn fwa mete m sou silans. Paske menm sa, m pa ka sipòte ankò vre menm. Bebe, sa w tande a e pa sa.